Bonswa, bonjou entènèt, kòman nou ye? Alò, nou wè kisa espri dyabolik la ap fè nan moman la pou detwi legliz. Le 30 septanm pase a, gen yon prèt katolik ke yo jwenn sou yon chè k ap fè krèy avèk 2 mèdam. Mesye sa a te rele Travis Clark. Misye se yon prèt ki gen 37 an. Ebyen misye pran plezi li pou ke li kouche 2 fanm sou yon chè legliz katolik. Se te yon bagay byen planifye paske pa t gen bri, pa t gen kriye. Se te mesye dam yo ki t ap rilaks yo. Misye enstale yon kamera epi l ap pran plezi l. Kòman sa fè pran lari? Ebyen, se te yon fidèl ki t ap pase. Epi fidèl la santi ke gen yon bagay anndan legliz la, li wè limyè limen nan lè sa. Epi fidèl la ale, li rele lapolis. Lapolis mete pye nan bagay la, li arete mesye dam yo, li ale nan tribinal avèk yo, epi yo fè konnen ke, medam yo fè konnen ke se te rilaks yo t ap rilaks yo, se kòm rien n'était. Donk, pa bliye ke medam sa yo se son de pwofesyonèl nan sa. Ah, bagay la grav. Bagay la grav e nan moman m ap pale a la, e gen anpil pastè, gen anpil lidè tou, ni nan sektè evanjelik la, k ap fè bagay yo anba anba. Ebyen, yon jou konsa, fòk vwal la devwale. Men, se pa anndan legliz la pou misye ta fè l. Anndan yon legliz. Veye priye. Veye priye frè pa m yo. Bondye beni nou.